kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a se yon gran plezi pou mwen pou m vin prezante nou youn nan animatris Win Show ki se Kesmy. Se yon bèl jèn fi trè talantyez ki pral fon ti pale nou de li e k ap fè nou konnen plis de mwen tou. M ap kite nou fè yon ti konesans, n ap fè yon ti mo epi n ap tounen. Nou retounen aprè poz la. Dabò n ap di Kesmy yon gran mèsi paske li te aksepte vin la. Kesmy kòman ou ye? Mwen anfòm Winchelle, e ou menm kòman ou ye? Mwen trè byen. Dakò. Salut tout le monde, non pa m se Kesmy, anpil moun konnen m sou non Kesou DJK. Se mwen menm ki ansanm avèk Winchelle jodi an nan Win Show e mwen kontan ansanm avèk nou. Nou pral aprann de mwen ensi ke n ap aprann plis de Winchelle. Mentenan Kesmy, fon ti pale nou de ou, di nou kiyès ki Kesmy an. Anfèt, kòm mwen te di l deja, mwen se Kesmy, sou non Kesou DJK. Mwen se yon jèn fi ki tèmine avèk etid klasik li. Donk mwen ap etidye syans kontab, mwen nan premyè ane, e ensi ke m ap viv ansanm avèk papi m. Manmi m la egalman, mwen gen 2 ti frè. An gwo se mwen menm an swa. Ok. E ou menm, pale m kiyès ou ye Winchelle? Kiyès ki Winchelle la? Alò, Winchelle se yon jèn aktris k ap montre talan l aktyèlman la e nan lòt aktivite osi. Kòm lòt aktivite tankou kisa? Tankou nan legliz, nan lekòl, ou konnen nan lekòl mwen yo fè lòt aktivite tou, alò m oblije m demontre talan m. Se byen. Anfèt, Win Show se yon show ki prezante pa Winchelle. Di fan yo kiyès e kisa Win Show ye menm? Nan ki objektif ou te kreye Win Show? Anfèt, Win Show kreye se pou fanatik yo ka konnen plis de atis yo. Se sa n ap fè la kounye a la. Wi, pa egzanp, se kòm w ap pran J'ai choix de vie, se yon feyton ki vrèman popilè, alò moun yo vrèman apresye timoun yo k ap jwe an. Alò mwen te deside fè show sa pou timoun yo, pou timoun ki ta renmen pase ladan l, e anplis pou lòt atis toujou. Alò se nan objektif sa l te kreye. Ebyen dakò, Win Show se yon show pou tout moun, tout moun kapab vini, si yo enterese yo kapab vini pase, pou yo pase yon ti moman ansanm avèk nou. Donk, Win Show se yon show ki la pou l mete talan ayisyen yo an valè. Ki santiman ki degaje lakay ou lè w wè ou se yon aktris konsa? Donk, santiman ki degaje lakay mwen, se ke m santi m kontan, m santi m rejwi, dèske lè yon timoun wè m, pou l di, O, men Sheila! E anplis li di m byen jwe wòl lan, donk sa pèmèt mwen travay plis sou talan m, sa pèmèt mwen ale pi lwen, donk mwen santi m vrèman kontan. Donk mwen swete w bon siksè pou w kapab jwe nan tout gran sinema ki egziste atravè lemond antye, tankò ou kapab jwe Hollywood, ensi de. Ya, mèsi. E se youn nan pi gwo rèv mwen, m swete ke l reyalize. Deja bon siksè. Mèsi. Ok. N ap kontinye, Sheila. Ki pi gwo wont ou pran nan lavi w? Donk, m pa kwè m pran wont. E kòm mwen eksplike sa, piske w ap viv deja, gen moun ki gen dwa fwase w tou sa, ou pa janm wont? E sa k fè ke m di m pa janm wont, se ke chak wont m pran, pou mwen menm m fè l tounen yon leson nan lavi m, pou m ka avanse plis, m pa konsidere kòm yon wont. Ou toujou la pou ke w aprann de sa ki rive w. Ya. Ok, se byen sa. Sheila, ki stil de mizik prefere w? Ki jan de mizik ou renmen? Alò, mwen renmen reggae, mwen renmen kimbasi. Alò, m renmen tout mizik e m danse tout mizik. Dayè, anpil fwa ke m konn rive, gen de seri de stil e mizik madam nan ap montre m, li toujou pran m an premye paske m pa konn sa k fè sa, genlè Bondye renmen m anpil, li ban m anpil talan, m toujou ka danse yo. Men pandan se tan sa e pa tout mizik ke m renmen. Gen anpil mizik ki deyò an la, m pa janm ka danse e m pa renmen yo tou. Ah, dakò, m konprann. Ou di madam nan montre w, sètadi ou nan yon ekòl de mizik? Wi, m konn al nan kou, m konn al nan kou mizik. Ah, dakò. Sa vle di m ap pale w de dans. Sa vle di m renmen dans lan epi li l ap montre timoun yo danse l epi m wè m, li wè m pi ka fè mouvman yo epi l konn pran m alatèt. Donk ou pa tèt? Non. Ok. Ki pi gwo defo ou gen lakay ou? Bon, mwen menm, pi gwo defo ke m wè mwen ka gen lakay mwen, se ke pafwa m paresèz. E kisa ki konn rann ou paresèz? E m konn santi m pa ka fè anyen, m konn santi se kouche sèlman m ta kouche, e pafwa tan yo konn pase, m pa regle anyen. Men pafwa tou, lè m sou san m, m konn pran tan yo an men epi m regle tout sa m gen pou m regle. Men pafwa m vrèman bizar. Oh, se byen. Men nan ka sa, èske w pa konn gen yon bagay ki konn pèmèt ou motive pou ke ou kapab fè sa w ap fè yo? Ou di non, ou pa ka rete kouche paske ou gen anpil bagay pou fè, ou gen misyon pou akonpli, ou gen sinema pou jwe, ou gen lekòl ou pou aprann, ou gen danse pou danse, etsetera era. Èske ou pa konn gen yon moun ki konn ap motive w kèlkonk oubyen ou tande des podcasts? Bon, je sais pas. Oh wi! Wi, sa konn rive. Pafwa m konn kouche, e kòmsi m ap goumen a lespri m, m ap di non, m gen tèl bagay pou m fè, fò m al regle l, m pa ka ret kouche la. E anplis ankò, m gon frè m ki vrèman ede m nan sans sa. Ki jan frè w lan rele? E li rele Christo 609. Ou p ap salye Christo? M ap salye Christo aktyèlman la, ki se yon frè. Love you, love you. M renmen w anpil, ou toujou, paske l toujou la pou mwen. Li toujou la pou ban mwen, waw, l ap fyè de mwen. Se tou? Wi, se tou. Ok, ki pi gwo kalite ou dekouvri ou gen lakay ou? Si w gen defo, fò w ka gen kalite tou. Èske pa gen negatif san pozitif? Wi, anfèt, pou mwen menm m pa ka dekouvri kalite ke m gen. Anfèt, se yon moun ki pou ta ap viv avè m, ki pou ta wè ki kalite m gen e ki defo m gen. Reyèlman, m pa ka dekouvri kalite m yo. Paske m gen dwa fè yon bagay la, m santi l byen, epi yon lòt moun, pou yon lòt moun, m santi l mal. Non, daprè ou menm, ki kalite ou dekouvri ou genyen lakay ou? Se sa k fè mwen di w, se daprè ou menm, kisa ou wè ki bon lakay ou, ke yon lòt moun gen dwa dekouvri ki move, men pou ou menm se yon kalite li ye. Anfèt, m konprann moun. Ou gen dwa di m yon bagay la, ou panse m ap fache, epi ditou pa. M pa fache, m s on moun ki cool. Pou mwen menm, s on gran kalite ke m gen lakay mwen. M pa yon moun ki renmen fache konsa konsa. Lè w wè m fache, konnen w fè m yon bagay ki grav. Anfèt, m konprann moun. Avan m fache sou moun nan, m eseye gade byen sa ki ka fè m fache anvè li menm nan. Paske se pa tout bagay yon moun di w pou w fache. E anplis, manman m tou konn gen kalite m wè m gen lakay mwen, anfèt, m pa ka di yo. Yo pèsonèl a mwen menm. Ebyen, ok, m konprann. Ok. Winshow, ki rèv ou ansanm avèk Winshow? Anfèt, mwen ta renmen Winshow ale lwen pou nenpòt atis atravè lemond ap pase ladan l. Waw. Sheila, avèk kiyès ou pi pwòch nan fanmi w? Avèk frè m, paske m vrèman apresye l e nou toulède an nou cool. Avèk frè w, sètadi konbyen frè ou genyen? On sèl. On sèl? On sèl. W ap pale de Christo. Wi, Christo. Donk Christo resevwa tout love lan nèt. Wi. Oh, manman m tou, sè m, men kòmsi gen de bagay m ap di ke m plis pataje l ansanm avèk Christo paske se li menm ki toujou, manman m pa chita, manman m pa gen tan. Anfèt, se avè l ke m pale, gen de koze m avè l, tout bagay se li menm. Donk li se bwat sekrè w. Ya. Manman m tou m konn pale ansanm avèk manman m, men w konnen manman m pa chita. Pafwa li pati, li fatige, pa tout lè nou konn gen tan pou n pale. Men Christo li menm li toujou la pou mwen, pou l ede m nan tout sa m ap fè. Waw. Se byen. Sa vrèman bon lè ke w gen yon gran frè ki la pou l sipòte w, Wi, e pa nenpòt sè ki jwenn sa. Wi. Sa se yon kado lanati fè w gratis. Bien sûr. Ok, ki pi gwo rèv ou? E rèv mwen se devni yon grande actrice et en même temps yon grande chanteuse. Pou m pase à travers le monde, pou m chante à travers le monde. Donk, ou swete ke w trè trè koni. Wi. Depi kilè w nan sinema? M pa nan sinema twò lontan non. M kwè sa pral gen apèn 1 an. Men, wi, m pral gen 1 an depi m antre nan sinema. E ou deja fè anpil siksè, anpil moun konnen w de manyè pozitif. Wi, pozitif. Pou ti tan sa m wè m fè nan sinema pou tout moun sa yo konnen m, se pa yon mè zafè. Donk nan 2, 3 zan ankò, w ap atravè le. M espere sa. E kòman w swete anvizaje karyè sinema w? E mwen swete ale pi lwen toujou nan sinema, pou sinema pase sou Netflix, Amazon Video, tant d'autres. Mwen swete sinema ayisyèn nan ale lwen pou l koni atravè lemond, menm jan e sinema blan yo ap pase sou Netflix la, e konsa tou m ta renmen pou sinema ayisyen an pase sou li tou, pou l vin egal ansanm avèk lòt yo. Nan ka sa, m santi ke w ap fè sinema tounen pasyon e l ap tounen pastan w. W ap byen enjoy ansanm avèk sinema e w ap reyalize tout rèv ou genyen yo atravè sinema. Wi, m espere sa. Dakò. Anfèt, si ou ta gen posibilite pou ke ou retounen dans le temps, pou ou ta viv yon bèl moman ke ou te viv deja, kisa li t ap ye? Bon, mwen ta renmen pou m al jwenn papa m, pou yo ta kreye yon machin a remonter le temps, pou m al jwenn papa m, pou m al viv avè l, byen ke li mouri depi an 2013, e li mouri trè jèn, e sa fè m mal chak lè m ap panse, e sa k fè gen de pafwa m konn ap kreye de tan pou m pa pase yo lib, paske lespri m ap frape avè l. Se byen dezole. Donk, yon papa se yon èt ki trè chè. Lè ke w pèdi l, ou konnen sa, kisa sa fè nan lavi w, ki enpak sa fè nan lavi w. Donk, ou pa renmen manje? Oh wi. Poukisa w oblije souri? Sètadi w renmen manje anpil? Wi, depi w grangou fò w manje. Donk, m konnen li se yon nesesite, men gen moun ki pa konsidere l kòm yon nesesite non, men li konsidere l kòm yon pasyon, ke l pa ka viv san li, li pa ka pase yon minit san l pa manje, yon jounen san l pa manje. Oh, men mezanmi, men manje an gen lèl. Tankou gen moun bò kote w lan la ki renmen manje anpil tou. Ki manje prefere w? Diri sòs pwa legim. Oh! Manje prèske tout Ayisyen, Ayisyèn renmen anpil, anpil. E manje lakay li ye, manje lakay. Sitou pou mesye yo, yo renmen manje sa anpil, anpil, anpil. Ki kote lè w ye ou santi w pi byen? Anfèt, m santi m byen lè m nan prezans Bondye, lè m yon kote ki kalm, m ap panse a avni m, kòman avni m ap ye demen, kisa m ta renmen ye nan lavi m. E pafwa tou, m konn gen ti pwojè ki konn vin nan tèt mwen tou, lè m kòm si m ta chita la, pa gen moun, epi m ap panse, gen anpil ide k ap vin nan tèt mwen. Donk ou renmen kote ki kalm, ou renmen apa. Wi, epi lè m avèk fanmi m tou, n ap pase yon bon moman, waw, sa vrèman. E pa nou ye. Waw, se byen. Èske ou kwè nan karma? Bon, wi m kwè ladan l, paske karma se yon bagay ki egziste. Paske tout sa w fè sou tè a, se la w ap peye l. Se sa ki ka pwouve ke karma egziste. Wi, karma, ou plante mal, w ap rekòlte mal, ou plante byen, w ap rekòlte byen. Se pou sa tou m ap di avèk dè jan pou yo pa fè nenpòt bagay, paske si w fè yon bagay ki mal, mal lan ka retounen kont ou, li ka swiv ou de jenerasyon an jenerasyon. Se poutèt sa, fò n evite, fò n evite, fò n pran anpil prekosyon. Dakò. Èske w vle gen Winshow kòm metye? Non! Pa toutafè. Anfèt, kèlkeswa nan objektif ke m ye, m toujou pran l kòm yon metye. Se pa sèl Winshow ke m ka pran kòm yon metye. Men Winshow se priyorite w an se moman? Wi. Dakò. Ki konsèy ou pote pou moun ki ap gade w yo? Donk, m ap di moun k ap gade m yo ke n toujou rete pozitif, rete motive nan tout sa n ap fè, just keep on, fè tout sa ki bon, pa fè sa ki mal, paske l ka retounen kont ou. Ebyen dakò. Piske w sot pote konsèy pou moun yo, e ou menm, ki pi move konsèy ou te resevwa? Bon, m te resevwa anpil move konsèy, paske gen de moun ki t ap di m, sinema pa bon, sinema sesi, sinema sela, gen yon pakèt bagay, gen moun k ap di m kite lekòl, bagay sa fè w pa bon, gen moun ki t ap ban m move konsèy de show lan tou, ap di m kisa m pral fè a show sa, pa gen moun k ap sipòte m, pa gen anyen deyò an, moun yo plis kwè nan zen, bagay, sesi sela, yon pakèt pale anpil. E lè pou m te antre nan sinema, se pa t renmen zafè. Paske gen moun ki t ap bay manman m bon konsèy, e gen tou ki t ap bay manman m move konsèy. Men te gen plis moun ki te kanpe sou move konsèy la. Paske prèske chak tan manman m vin lakay la, m pa konprann li, lè pou m te antre nan sinema. Manman m ap di m konsa, gen moun ki di bagay sa pa bon, bagay sa sesi, bagay sa sela. M di manmi pa okipe kèlkeswa moun k ap di w. Ou konn pitit ou an deja, pitit ou an p ap fè nenpòt bagay. Fòk ou kwè nan pitit ou an. Ou konnen depi ke m antre nan yon bagay, m antre avèk yon objektif, fò m rive ladan l. Se pa m annik antre epi pou m jwe, non, fò m pran l oserye. E m te di manman m sa tou, e manman m te kwè nan mwen. Jounen jodi an, m antre vre, ke m wè gen de bagay m ap reyalize nan lavi m, gen de rèv ke m te genyen, mwen m kòmanse, yo kòmanse ap mache pou mwen. Sa vrèman fè m kontan. Oh, m kontan tou dèske manman w gen konfyans nan ou. Wi. Se pa anpil paran ki gen chans sa pou yo gen pitit yo, pou yo kwè nan li. Depi w gen pitit ou, fò w bat pou w alèz ansanm avè l. Wi, sa se bon. Nou te kontan ansanm avèk nou pou nou te pase ti moman sa nan Win Show e nou te aprann anpil de aktris Shella, donk nou te kontan anpil. E show sa sipòte pa Electrosmart ki ap ofri nou bon pwodwi e sèvis kote si nou bezwen bakòp, nou bezwen kas, nou bezwen dekòde telefòn, se le moman pou nou tcheke Electrosmart, l ap ban nou sèvis a pri piyay e li fè livrezon a domisil egalman. Pa rate okazyon sa a, al like, al follow, ou kapab fè de kòmantè tou, ou kapab di ou t ap swiv Win Show, kote w ap jwenn des avantages par Electrosmart e li sipòte pa Easy 509 ki ap ofri nou bon imaj, li gen yon feyton an cours. Pa bliye al like, abòne ansanm avèk chèn nan pou pa rate anyen de li. Menm jan w wè nou bay bon imaj, se konsa li pral bay yon bon feyton, pa rate l. E mwen te kontan ansanm avèk Winchelle pou ke nou te pase ti moman sa ansanm. Donk, ou pa gen okenn moun w ap salye? E se yon gran plezi pou mwen, Kesmy, e mwen te kontan la ansanm avèk ou osi. Donk, m ap salye Manou Senatus ki toujou la pou sipòte nou, e Teknoloji Plis ki toujou bay sipò l osi, e Daphné, ou konnen m pa ka bliye w, ki toujou penyen nou, ki toujou mennen nou pwòp. Alò, se yon, mwen vrèman kontan sa. Wi, dakò. Bye bye, Win Show se show pa w, se show pa m, se show pa nou tout li ye. Bye bye!